Bonjou bonswa tout moun, tout fanatik, tout sipè branche de Venu TV. Mwen gen 2 ti bagay la m vin pataje ansanm avèk nou ki vrèman enteresan. 2 bèl, 2 bèl ti koze. Rale ti chèz ba w epi chita. Nou konnen se konsa n ye e pandan n ap souri epi n ap fè sa n gen pou n fè. Premyèman, genyen yon kantite paspò la ki pèdi, mezanmi bagay yo grav. E si yon moun ou ta tande non w, tande byen wi, ou ta gen paspò w ki pèdi nan Pòtoprens, ou ta tande non w pami moun yo, alò ki pral site la yo, rive nan radyo tele Karayib e y ap ba ou paspò sa yo paske tout paspò sa yo, yo nan radyo tele Karayib. Epi, avan ke m lage nou avèk tout non sa yo, m panse ki enteresan, nou ka pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l, yon fason pou si gen moun ki te gen paspò yo pèdi, n ap pale de anviwon 40 paspò. 40 paspò. Se pa bagay jwèt, se pa plezantri. Ok? Tande byen. Pou moun ki t ap tann enfòmasyon sou Wanament, èske konsila a ouvè? Èske sit la, èske sit la fonksyone? Èske tout bagay ok? Ban m ban nou dènye detay ke m genyen mwen menm. Èske w pare? Èske w anfòm? Abòne si w poko abòne, kite yon like nan videyo a, kite yon ti kòmantè. Epi, baton chokola. Nou pa pèdi tan non, an nou ale. E m ap di tout moun, Wanament toujou yo mete viza. Tande byen sa map di wi, yo mete viza. Men se toujou menm ti bagay la, pa raketè, pa yon tyès endividi pou pase yon fason pou mete viza. Pou sit la, sit la toujou la, men pa disponib. Sit la toujou la, pa disponib. M wè Kap Ayisyen aktyèlman la, yo mete yon sit disponib pou li tou. Men, yo pa disponib. Lè m di sa, yo la, men yo pa disponib. Se sèlman Pòtoprens lan, ok, Petyonvil la, ki an fonksyon. E ou kapab monte sou li. E lè w rive sou li, ou kapab pran randevou, w ap peye viza w 225 dola. Olye de 600 dola, anpil moun jan nèg yo kanpe pou kase kou malere, eben avèk sèlman 225 dola w ap kapab pran. Jan m te eksplike nou sa, e se chak 25 nan mwa sit lan li disponib pou pran randevou, e m di w sa tèlman genyen raketè, tèlman genyen nèg k ap veye, moun k ap veye pou monte sou li, li p ap fè inèdtan disponib vre. E se sa k fè fòk ou veye. Depi 25 lan rive, ou veye kò w epi ou foure ap, ou pran yon randevou epi baton chokola. Se konsa pou n kanpe, m panse ke sa vrèman enteresan, n ap swiv, n ap obsève, ok, e n ap veye pou tout konpatriyòt, pou tout zanmi, tout ekip baton chokola, moun k ap swiv nou, m panse ke sa vrèman enteresan. E si w prale Wanament, ou pral mete yon viza dominiken, tenu kont de sa lè w rive. Pou deplase avèk kòb otèl ou, oubyen mwen ta konseye w pito e deside omwen al fon mwa lakay ou, paske yo pap ba ou l rapid. Menm nan yon semèn ou pap jwenn li. Sa se konsèy pa m, e paske mwen sot pale avèk yon zanmi, e li eksplike m metòd la, m kwè ke se bou li. Pafwa, se 15 jou, se 15 a 22 jou. Ok? E paske, e m ap di nou, nèg yo vini avèk viza nan tout konsila yo. Premye nan chak mwa pou rive 14, 15 chak mwa. Se sa k fè ou wè menm sou sit Pòtoprens lan, m di nou se konsa pou pran l. Kounye a, si se yon nèg ou pral bay mete l pou ou, si ou gen malè, ou al bay nèg sa mete l nan yon moman kòmsi ou parèt nan fen mwa a, aprè 25, oubyen premye non mwa, tankou wè nan moman sa la, yon moun ki desann Ayiti ou al mete yon viza, ou al fè kòve. W ap la pou avril. Paske gentan gon kantite paspò la, yo pap menm jwenn viza pou tout. Ok? M panse ke se konsa m ka evite anpil malè pou nou. Si yon moun ou prale Ayiti, ou pral mete yon viza, ale omwen pou fè yon mwa. Ale pou fè yon 22 jou, yon mwa. Depi 15 e avan, pa egzanp, 15 mas sa, ou prale, nan kòmansman mwa avril la, w ap kapab mete viza. M panse ke sa a kapab pèmèt nou gon limyè, nou konprann reyalite kesyon viza a. Ok? E toujou, menm ti bagay la, si se pa sou sit la w pran l, ou pral peye viza plis ke 400 dola nan moman m ap pale la. Tèt chaje! Ekip Baton Chokola bagay yo grav. Bon kounye a ann ale avèk paspò sa yo. Mwen deside, m te deside pataje sa avèk nou. Tande paspò sa yo, tande non sa yo. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Pou si ta gon moun ki gen paspò l ki pèdi. Ban m di nou, gen anpil fason paspò yon moun ka pèdi. Li kapab pèdi e pandan l ap mache, pandan li nan lari. Bon, se biza tou pou yon moun ap mache nan Pòtoprens pou paspò w sou ou. Se di, jan paspò fèt nan di. Menm kat elektoral, m di yon moun kite kat elektoral ou yon kote. Paske franchman, fè yon kopi, mache ak kopi an omwen pou idantifye w. E genyen moun se kidnapè yo. Genyen yon ravaj ki te fèt, m kwè se te Kwadèboukè ou Akayè, m pa sonje. E yon kantite paspò nèg yo te lage nan lari. M panse ke se moman nou ka bay kout men sa, ok. E ou sou Devenn ETV wi la. Kontinye abòne, ann al swiv avèk anpil atansyon. Sila Jacques, paspò l ap ekspire premye me 2032, li fèt Belladère. Attila Jacques. Darbouze Romagne, paspò l ap ekspire 8 oktòb 2028, misye fèt Saint-Louis du Sud. Epi gen Dorilus Sherline, paspò l ap ekspire jiyè 2031, li fèt Dèlma. Pierre Romain, li fèt Ènri, paspò pa l ap ekspire out 2023. Gon zanmi k di, e pou nou pa bay dat dekspirasyon pou n ka ale pi vit. N ap jere sa, ok? N ap jere sa. Sorel Rosmider, Sorel Rosmider, paspò l ap ekspire oktòb 2032, li fèt Port-de-Paix. M ap swiv konsèy zanmi an, Sainval Mackenson. Misye fèt Gran Gwav. Normil Guenol, li fèt Abriko, paspò ap ekspire novanm 2031. Ok, Bozil Enior, misye fèt Arnikè, li menm. Joseph Marvens, li fèt Dèlma. S on timoun, wi. Joseph Marvens. Gilo Cristiano. Ki nè pa Ronaldo. Misye fèt Jeremi. Gen Laurent Milio, li fèt Jakmèl, paspò ap ekspire me 2032. Ok. Jean Pierre Eric, misye fèt Pòtoprens, li menm. Jean Pierre Eric. Philistin Marie Flore, li fèt Petyonvil. Félix Grégory, misye fèt Pòtoprens. Ou pèdi Johnny. M la, e. Sitwayen sa li menm, li rele Capre Sifrid oubyen Capre, kòm pa aksan egi. Se Capre oubyen Capre Sifrid, li fèt Jan Rabèl, paspò l ap ekspire desanm 2027 e li genyen yon viza Brezil nan paspò a. Ok, sitwayen sa a rele Stephen Rodrigue, misye fèt Mòl Sen Nikola. Diver Ygueline, li fèt Dèlma, paspò l ap ekspire an 2028. Mislè Fednor, misye fèt Pòtoprens. Alexandre Jean Marie, li fèt Pòtoprens, paspò l ap ekspire jen 2028. Demelus Christella, li fèt Pòtoprens. Gen moun k ap tann la pou nou site nan liv bakalorya. Kwaze dwat. Michel Maxime. Michel Maxime. Li fèt Kenskòf, paspò l ap, oh, paspò l ekspire li menm. Paspò l ekspire novanm 2022. Ya, Michel Maxime, paspò ekspire. Joseph Jeff, misye fèt 28 jiyè 1988 nan Pòtoprens. Epi genyen Sena Clausel, li fèt Petyonvil e paspò l ap ekspire novanm 2027. Sylvain Magdala, Sylvain Magdala, li fèt Dèlma. Epi an dènye lye m gen nan men m, Julien Mirlanda. Julien Mirlanda ki fèt Dèlma, paspò l ap ekspire an jen 2032. Li di, ba w de sa, kenbe men. Célestin Guivard, misye fèt Pòtoprens nan dat premye jen 1974. Johnny pa gen? Simon Richardson Rodriguez, misye fèt li menm Kafou. Epi m gen Gilo Jean Amilio. Gilo Jean Amilio ki fèt Jeremi, paspò l ap ekspire an oktòb 2032. Célestin Guimard, li fèt 31 oktòb 2003, li fèt Pòtoprens. Omé William, li fèt Pòtoprens e paspò l ap ekspire avril 2032. Omé William. Ok, Pierre Richcard, li fèt Dèlma e paspò l ap ekspire septanm 2031. Gon bebe 2 zan nan men m la, ki fèt an 2021, paspò l ap ekspire an 2027, se Joseph Princesse Jeffna. Joseph Princesse Jeffna, paspò l ap ekspire an 2027, li fèt Pòtoprens, se yon bebe ki fèt an 2021. Calypso Anatuli Marguerite, li fèt Kafou. Bon, si nou vle, paspò l ap ekspire 10 mas 2032. Genyen Gilot Marie Lucie, li fèt Jeremi e paspò li ap ekspire 17 oktòb 2032. Lundi Bessy Anasta, li fèt Port-de-Paix, paspò l ap ekspire 18 mas 2029. M pa kwè nou oblije reprann. Non, nou pa bezwen reprann. N ap senpleman di moun yo. Epi Narcisse, Narcisse Schneider, li fèt Kafou, paspò l ap ekspire 2 janvye 2028. Ok, wi, n ap senpleman di moun yo. Yon moun ki tande non l, w ap pase nan radyo televizyon Karayib a yon pyès idantite pou w kapab rekipere paspò w. Oubyen tou, si w konnen w te bay ajans sa a ki rele Sunset Travel Agency yon paspò pou l te met viza ladan l, donk ou kapab pase nan resepsyon radyo televizyon Karayib avèk. Randevou a kase demen maten bonè bonè pou yon lòt bèl videyo denfòmasyon. Pataje videyo sa, pataje sitou pou moun paspò yo. Omwen si moun sa yo te ka rekipere paspò yo, sa t ap fè di byen. Tout moun konnen e pou fè yon paspò nan peyi Dayiti, ki sa sa ye. Nan moman sa la, gen yon moun ki sot peye, non sèlman li, dans un premier temps, li depanse anviwon 50 mil goud, men lè l rive anndan an, l oblije jere yon moun ki nan pwodiksyon pou jere paspò a pou li, li peye ankò yon fwa yon lòt 30 mil goud. Sa vle di paspò sa koute moun sa e yon afè de 80 mil goud pou fè yon paspò. Paske tou senpleman yo santi moun nan li gen yon presyon sou do l e li gen yon bagay serye cho cho l ap regle, yo ap pwofite fè kòb la. Lavi a se konsa l ye e m kwè peyi Dayiti, humm, peyi sa, humm. M renmen nou anpil. Babay tout moun, randevou kase demen si Dye ve.